chita la. M di non, m p ap chita. Mesye a di, poukisa w p ap chita? M di non, m p ap chita paske m pa vin antre, se zanmi m nan m mennen la, se li menm ki vin regle bagay paske mwen m pa vin regle anyen, m p ap chita. Kounye a mesye a di, poukisa w pa vle chita? Ou te mèt chita, pa gen pwoblèm. M di mesye, mwen di w se pa mwen ki vin fè anyen, se zanmi m, mwen p ap chita. Lè mesye a di, enben oke. Y ap pale, yo pale, bagay, bagay. M ap tande. Epi m kanpe. Epi m ap priye Bondye kilè pou manzè fin fè bagay li a pou m ale, paske e nan machin mwen te ye. M pa ka kite l pou kont li. Epi, lè fini m pa konn zòn nan. Epi mesye a pale, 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 paske m gen yon gwo kivèt bò kot mesye a ki gen yon bann lèt ladan l. Li te gen lòt bagay toujou, men sèl sa m te konprann se te lèt yo ki te nan kivèt lan. Yon kivèt blan, bagay sa yo, te gen yon tas blan, bagay konsa, te chita devan janm mesye an. Epi, sanble mwen yo t ap tann pou vin benyen, m pa konnen. Kounye a, mesye a di konsa, aprè yo fin pale, li di, kot mayo blan an? Mesye a ki di sa. Kounye a m di, m gade, m gade l, manzè. Kounye a li di konsa, kot mayo blan an? Oh, m di woy, mwen menm, epi m leve mayo a, m di, oh, m bliye l. Manzè rete konsa, li met men nan bouch li. L ap bat pye l konsa, l ap gade m. Kounye a mesye a di, oh! Kòman w fè bliye mayo a? Ou kwè m te di entèl fòk ou mete mayo a sou ou? M di m pa konnen, m bliye mayo a, m pa t gen dizon pou m te vin fè anyen. Li te di m mete mayo a, wi, m te mete l vre, aprè sa, m bliye l. Men manzè konnen m te montre l mayo a sou mwen. Kounye a l ap di, o, sa m fè la? Nan tèt pa l. Epi, mesye a di, kè! Enben m pap ka fè bagay la. Kòman w fè bliye mayo? Mesye a nève! Mesye a soti, yon sèl lè, mesye a t ap ri tout bagay, mesye a soti pou l manje m. Kounye a mesye a di konsa, Kòman w fè bliye mayo a? Bon w konnen poukisa w fè m pèdi tan m? Bagay konsa, mesye a pale anpil, kòmsi mesye a bay manzè presyon, bagay konsa. Mwen te konsa m ap gade. M pa t konnen m te annafè a mesye, m pa t konnen m te gen dizon avèk moun, bagay konsa. Kounye a mesye a di konsa, Enben, m pap ka fè anyen non. M pap ka fè anyen. M pap ka fè anyen non. M fini wi, m pap ka fè anyen. Mesye a kontrarye, m pap ka fè anyen. Kounye a m di konsa, kòman w fè w pap ka fè anyen? Kounye a li di konsa, e mayo a k te pi enteresan nan bagay la, depi pa gen mayo a, sa m pral fè la? M pap ka fè anyen. Kounye a la, e m di, an, e vre mayo a, men dezole, konsa m di. Kounye a la, li di konsa, epi m wè yon sèl kou a, tout moun kontrarye. Epi li di mesye a konsa, Enben, fè yon bagay pou mwen non. Kòmsi m wè l ap sipliye mesye a tankou e Bondye mesye a ye. Li di mesye a, Enben, fè yon bagay pou mwen non. Fè yon bagay pou mwen, tanpri, fè yon bagay pou mwen non. E sa m wè l ap di mesye a. Kounye a, m ap gade l. M di, poukisa l ap priye, l ap sipliye mesye a konsa a? Konsa m ap di. Epi m di, epi m ap tann li pou n al pale a de pou m di, poukisa w ap sipliye mesye a, èske se Bondye mesye a ye? Ou konn di w poukisa w pa priye pito e nan Bondye pou w kwè, poukisa e mesye a w ap priye? Pandansetan mesye a ap ba nou move jan, mesye a ap joure, w ap bay, w ap sipriye mesye a. Mesye a di non, m p ap ka fè anyen, pa gen konsa m p ap fè anyen. Kounye a li di tanpri, fè bagay mwen. Gon lòt mesye k vini ankò, gen yon lòt lougawou oubyen malfetè ki vini, epi mesye a vini, li di mesye a, tanpri entèl, fè bagay pou mwen non, tanpri, fè bagay pou mwen. Mesye a di non, nou p ap ka fè anyen, nou p ap ka fè anyen. Kounye a la, e aprè sa, m di mesye a konsa, e, kòman w fè w di w p ap ka fè anyen paske m pa gen mayo a? Mwen m pa t vin fè anyen. Kounye a mesye a di, ey ou menm nan, w ap pran pòz ou pa konn anyen an, ou pi djab pase m. M di, oh! M tèlman sezi. M di, mwen menm ki djab la? M di, sa m konnen mesye w ap di m se djab la. Kounye a li di konsa, wi! Ou pi djab pase m. Kounye a, m di, oh! M di, bon, m pa menm konn anyen menm nan, ou di m m pi djab pase w. Li di konsa, an, ou genlè konnen w piti jan w ye a. Ou wè pandan m ap di sa, cheve nan tèt mwen ap tresayi. Li di, an, ou genlè konnen w piti jan w ye a. Ou panse se yon piti w ye? Li di konsa, e, e, sa k avè w la? Se, m pa vle repete vye mo, epi li di konsa, e twalèt moun nan, sa k avè m nan manje ansanm avèk chyen mouri, bagay konsa. M di, oh, mesye, m di, m pa konn anyen w ap di m konsa, e tout bagay sa yo w ap di m sa k avè m. M di, kisa k avè m? Kounye a, ou konnen e kay djab mwen ye. M pa di anyen, m pa di Bondye anyen, m di, kisa k avè m? M di, m pa janm manyen anyen, m pa konn anyen. M di, e ti fi a k mennen m la? Konsa m di, m sezi lè l di m sa. M di m pa konn anyen ou di konsa sa k avè m. M di pa anyen sa avè m mesye m pa konn manje bagay sa yo mwen menm. Konsa m di m fache. M di entèl wè sa m pa vle site non epi m di entèl wè sa w fè. Wè w vin yon kote avè m epi mesye a wè jan l ap vin derespekte m. Konsa m di. Epi m vire do m pou m ale. Kounye a m di konsa, ann al mete m deyò nan machin nan pou m al fè wout mwen. Kounye a m ap mache. Kounye a lè m ale, Epi li pran, li pran, li swiv mwen. Epi te gen lòt mesye a tou ki te vini, li t ap di tankou fon bagay pou li a. Mesye a pran devan, manzè nan mitan, epi mwen m dèyè do yo. Kounye a, paske m pa renmen mache dèyè, m pa renmen kite, m pa renmen mache devan moun, m renmen gade moun. Lè moun ap mache, m toujou ap mache dèyè do yo. Kounye a, y ap mache. Kounye a, li chita la tout nan wout la, tanpri, fon bagay pou mwen. Lè l ap di mesye a, tanpri, tanpri, fon bagay pou mwen non, tanpri, tanpri. Kounye a, mesye a di konsa, non, m p ap ka fè anyen pou ou. M di, sa w gen w ap sipliye mesye a konsa? Li di m konsa, anyen pou menm non. S on moun ki pa janm pale avè m lèd, s on moun ki saj anpil, s on moun ki dou, ki pa janm di anyen mo. Premye bagay mal li di m nan vi m depi m konnen m konnen li fè m anyen pou menm non. Konsa. Kounye a m di, oh! Nan kè m di, enben, e tout bon. Kounye a n ap mache. N ap mache nan yon ti koridò piti, n ap mache, n ap mache. Lè m rive deyò a, m di, ou p ap monte, ou p ap prale? Li di, non, m ap rete la. M di enben oke, m pran machin mwen m ale pou kont mwen, m al lakay mwen. Kounye a lè m rive lakay la, m ap panse, m ap di, èske l ap byen avè m toujou? Èske m ka di manman m sa? Èske m ap chèche ki moun pou m eksplike bagay la, pou eksplike m sa k fèt la, paske m vrèman pa konprann. Kounye a m di, èske si m di manman m sa, si yon jou m vin byen avè l, manman m p ap fache? Paske si manman m konnen, manman m p ap aksepte manzè vin lakay la ditou, ditou, ditou ankò. Kounye a, manman m te deja konnen l renmen jwe bòlèt deja, manman m te toujou di, fè atansyon avèk tifi sa, fè atansyon. E mwen menm ki te fè tèt di epi m te byen avè l. Kounye a, m pa konn ki moun, bagay la toumante m, m pa konn ki moun m di, èske manzè touye nwi ansanm avè m? M ap poze tèt mwen kesyon, m pa ka konn, m pa ka konprann, m pa konn sa pou m fè. Kounye a, m nan tout wout la, m ap panse, m ap kondwi, m ap panse, m ap reflechi, m ap reflechi. Kounye a la, lè m rive lakay mwen, m kouche, m ap reflechi. Kè. M pè, m ale nan dwoum nan kote m te jete ti mayo a, m pran ti mayo a. M mete l bak lakay la. Kounye a, m di moun lakay mwen konsa, manzè te gen tout aksè a lakay mwen, antre nan chanm mwen, dòmi, tout bagay. Kounye a, lè m antre lakay la, m di manman m konsa, si nou wè entèl vin la, pa kite l antre la. Di m pa la. Konsa m di. Kounye a, manman m di, enben oke. Manman m te byen kontan paske manman m konnen manzè renmen jwe bòlèt. Kounye a, manman m di, enben oke, pa gen pwoblèm. O o! M ap di nou, nou p ap kwè m. Tifi a pa janm mete pye lakay mwen. Li pa janm ekri m pou l mande m kòman m ye. Li pa janm tèks mwen. Mwen menm, m pa janm tèks li tou. Paske m vrèman pa konn sa pou m di l, sa m pral di l. Kounye a, detanzantan m ap gade pwofil WhatsApp li, li chanje, li chanje foto, li chanje pwofil, m tcheke moun kòmsi ki pwòch mwen, gon kouzin mwen, li pale avèk kouzin mwen an, li eksplike kouzin mwen tout afè, se te bon zanmi m, m konn tout afè l, li konn tout afè m, li pa janm eksplike m, se nan bouch kouzin mwen m ap tande bagay de li, bagay sa, m di enben l fache avè m tout bon vre. M rete nan wòl mwen, m pa okipe l tou, m pa pale ansanm avèk li, m pa ekri l, m pa di l anyen. Timoun, gon bagay mwen pap ka di nou. Paske nan istwa sa, gon bagay mwen pa vle di. Si m di bagay la, yo pral konnen se de li m ap pale. M vrèman pa vle moun konnen se de li m ap pale. Men, moun sa m ap eksplike nou la a, m panse m pap ka di dènye bagay la. Bagay la pa t bon pou li menm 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 menm. Kounye a mwen wè l li chanje pwofil li, li mete foto tankou yon, you know, vye imaj bagay konsa yo. M gade, m di wè l pa tande m vre, wè l malgre moun yo t ap imilye l, li toujou mete vye bagay sa yo sou pwofil li, kòmsi l ap rale bagay satan, m pa di anyen, m pa ekri l. Kounye a, aprè yon 1 an konsa, epi li ekri m. M sezi, m di oh! Ou pa janm ekri m, epi aprè tout tan sa, ou resi ekri m? M te plen rad nan men l, m te gen yon bann bagay nan men l, m pa janm rele l pou m mande l ban mwen yo, m pa janm rele l pou m mande l pote yo vini, li pa janm ekri m tou, li pa janm di l ap pote yo vini. M tou kite tout sa m te genyen nan li nèt nèt nèt, e m te gentan pase lòd lakay mwen pa kite l antre lakay mwen. Kounye a la, lè l ekri m, li di m yon bagay wong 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 ki pase l. Se bagay sa m pap vle site si m di l, y ap konnen se de li m ap pale. Kounye a m tèlman sezi lè l di m bagay la e m te gentan santi gon bagay ki ta pral rive l. Kounye a la, m pa di anyen. Epi, kèt, yon bagay ki te vin nan tèt mwen wi, bagay la ale. Paske m te vrèman pa vle twò pale de sa, pou bagay la pa vin sanble se de li m ap pale. Gon bann bagay ki pase l nan vi l. Tout sa k pase nan vi l se bagay mal. Tout sa k pase nan vi l se bagay satanik. Kounye a gon granmoun, m konn pale ansanm avèk granmoun, yon granmoun fi men m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Jamè. E sa m te pral di nou an, m te pase nan ki te chape m nan. Epi, men granmoun nan, depi l wè manzè, gon lè l te wè manzè ansanm avè m, li di, A! Tifi sa se pa moun pou zanmi ansanm avè l non, paske granmoun sa yon granmoun tèktèk li ye, li toujou nan tout bagay. Li di tifi sa se pa moun. M di poukisa? Paske m rele tout granmoun manmi. M di poukisa manmi? Li di konsa, ah, gon bagay li sot rakonte m la. Mwen menm se granmoun mwen ye, m pa timoun. Bagay sa li sot rakonte m la, tifi sa, li nan dyab. Fou! Mwen menm ou menm, si l te konn antre lakay mwen, pa kite l antre lakay ou. Si l te gen aksè avè w, kite tout bagay pou li. Men m gentan konnen bagay la pase, m pa pale a moun nan ankò. M pa okipe granmoun nan k ap pale. Men, bagay la ap toumante m epi m di granmoun nan konsa, ban m eksplike w yon bagay. M pa di li manzè non. M di ban m eksplike w yon bagay. Li di oke, m ap tande w. M di konsa, si yon moun di w konsa, pou w dòmi avèk yon mayo blan, san sèvi, granmoun nan fè. Kounye a, m di tande, m ap eksplike w tande. Paske m bezwen konnen kisa bagay sa te siyifye. Kounye a, m di konsa, moun nan di w mete mayo a san sèvi. Li di w dòmi avè l. Kounye a, aprè sa, moun nan rele w nenpòt twa kat fwa pandan nan nwit lan pou l make sure si mayo a sou ou. Granmoun nan ap tande. Kounye a, aprè sa, m di, jan w ap pale avè nou an la, m pa janm eksplike moun lakay mwen sa. Epi, moun lakay mwen pale anpil, yo pral di, oh, m te pale w, e bon pou ou, m pa renmen moun ap di m sa. M pa renmen lè yon bagay pase m mal pou moun ap vin di, oh, m te pale w, m te sesi, ap pale anpil nan tèt mwen, blablabla, m pa renmen sa. Kounye a la, epi m di granmoun nan konsa, m prefere eksplike yon moun deyò, yon moun ki pa pral ranse nan tèt mwen. Epi m di granmoun nan konsa, moun nan di w dòmi a mayo a, lè w leve, li make sure mayo a la sou ou, apre sa l mennen w kay yon ougan, epi ougan an, kounye a, m di ougan an pa jwenn mayo a, ougan an fache. Kisa sa vle di? Li di kòman ougan an pa jwenn mayo a? Bon w di m ou dòmi a mayo a, ou desann kay ougan an, w al kot moun nan, epi w di m ougan an pa jwenn mayo a, kijan ougan fè pa jwenn mayo a? M di non, m di w li konsa kisa sa vle di? Kounye a li di konsa, e manje yo pral manje w, se bay yo pral bay ou wi. Mayo a se tèt ou pote ale, se ou k pote pwòp tèt ou ale wi. M di kisa? Li di ya! Ou te bay mayo a? M di non, m pa t bay mayo a. Li di enben, di mèsi Bondye. Kounye a li di konsa, an! Ou pa janm konnen lè yon moun di w pote rad sou po kò w dòmi avè l san sèvi ankò, san sèvi w di m wi, yon mayo moun nan di w pote san sèvi, yon mayo blan, ou pa gentan met nan tèt ou pa ka wè ke se moun nan se ou l pral bay kay dyab, se ou menm li pral vann oubyen li pral pase nan plas yon bagay, ou pa ka wè sa. M di machè ou konnen m pa konn anyen nan bagay sa yo, m pa konn li bagay la. Pa bliye pase sou chasistore.com pran tretman pou cheve nou, m tounen Richie kounya lè m ap bay espò yo. M pa vle m bliye pou fè pwomosyon. Sa se 52 dola Etazini rive sou nou kounye a paske kèlkeswa kote w ye w ap jwenn li lakay ou. Pwodui pou po yo nou wè jan ti po m trè bèl, trè swa. Savon an. Savon tamaren an pou gason pa bay koulè. Savon kawòt, savon kokoye an se li retire tach, li retire bouton. Savon kawòt la li fè w jòn, e savon sa ki bay koulè sa. Savon tamaren an se pou gason li pa bay koulè e si fi vle sèvi ansanm avè l yo ka sèvi ansanm avè l tou paske li fè po w fen, bèl, li fè w fre men li pap ba w koulè. Sa se savon tamaren. Sa kèlkeswa kalite grenn bouton asye ki nan figi w ki pa vle sòti, ki kole la nan vizaj ou, l ap retire l, pap menm pran 2 jou. L ap retire l, l ap fè vizaj la vin bèl. Aprè sa, pran ti savon tamaren si w pa vle koulè. Men sa a, li fè w jòn, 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 jòn. E si w ap sèvi ansanm avèk krèm nan, li ka fè w blanch. Fò w fè trè atansyon paske si yon moun pa vle blanch, li pran delika a. Nou gen 3 kalite de krèm. M ap montre nou. Delika, Evolisyon, epi Flash. Ya. Nou gen Flash la. Flash la vann anpil paske anpil moun renmen koulè. Se li menm ki fè moun bay moun koulè. Evolisyon an, li ba w ti koulè timidman. Delika a, li fè po bèl swa epi li fè po fre tou. Se sa l fè. Tretman pou cheve yo, nou konnen pi gwo gam nan se 155 dola, sa ki gen ti lwil lan ladann nan li 145 dola. 17 dola pou shipping, 12 dola si w ap achte gam pou po a. Si w ap pran tout gam pou cheve yo, se 17 dola. Pandan cheve m natirèl, gad jan l byen bèl, byen long, san kase, san pwoblèm. M pa gen bò tèt kale, anyen. E nou gon ti pomad ki vini avèk yon sewòm tou pou bò tèt kale yo, ki vann 45 dola. 12 dola shipping pa ka enpeche nou bèl, pa ka fè po nou pa bèl, pa ka fè nou, you know, wè mwen m pa gen okenn bouton ankò. Gras a krèm nan avèk savon an, bouton disparèt. Voye gade. Ok, pou fini avèk istwa lan, manman m di, m pa di manman m, granmoun nan di konsa, pa di m se ti dam nan m te di yo. M konnen granmoun ki jan yo ye, yo toujou sispèk, yo toujou konnen. Pa di m se ti dam nan m te di yo retire nan kòlèt ou a ki mennen w kote sa non. M di, e pa li, e pa li manmi, e pa li, ou pa bezwen enkyete w, e pa li menm. Se yon lòt moun. Oh, li pa t ap janm fè sa, li pa konsa. Men si m di se ti dam sa, mesye, granmoun sa t ap fè ti dam nan vole anba pawòl. Paske se yon granmoun ki renmen m anpil, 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 anpil. Ou si se ti dam sa te eksplike m yon bagay. Aprè l fin rakonte m bagay sa, mwen wè se yon moun ki annafè avèk djab. Se yon moun ki annafè li. E pa li menm ki mennen w? Mwen di non, se pa li, se pa li. Li di ebyen ok, pa gen pwoblèm. Li di antouka moun sa ou wè ki mennen w nan, kote moun sa pase, pa pase la. Gad kote chyen an vin pipi Jezi. Kote moun sa pase, pa pase la. Pa kite moun sa, pa manje nan men moun sa, pa bwè nan men moun sa, pa pale a moun sa, pa fè anyen bò kot moun sa paske se vann moun sa bezwen vann ou. M di l, enben oke. Depi lè a timoun, mwen di nou tifi an te ekri m nan, m pa janm reponn. Jous kounye a n ap pale ansanm avèk mwen, m ap pale ansanm avèk nou la, m pa janm reponn. M pa konn sa k pase l avèk sa k pa pase l, m pa konn anyen de li ankò. E ni tou m pa chèche konnen anyen de li. So, sa k fè m te vin avèk ti istwa sa, mwen byen bwose l pou m te vin di nou li, paske pou m pa met tèt mwen, paske m pa vle, m pa renmen lè m te byen avèk yon moun pou mwen rakonte yon bagay pou moun ap wè se de moun nan m ap pale, I don't get it. M pa renmen sa. So, se poutèt sa m pa t janm te vle eksplike nou sa. Se pou di nou fòk nou fè trè, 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 trè atansyon avèk moun n ap byen. Paske mwen renmen nou e m konnen nou renmen m anpil tou. Menm jan m pa ta renmen malè rive nou, nou pa ta renmen malè rive m tou. M te vin la pou m te ba nou ti konsèy sa, pou m te di nou fè trè atansyon. Moun nan, ou ka panse li bèl menm jan ansanm avè w, li elegant menm jan ansanm avè w, tout sa w fè l ka fè l tou. Ou ka panse sa.